Ou wè jan de moun renmen? Lanmou bèl lè gen lajan. Ann swiv kijan sa pral fini. Bon cheri mwen m pa konnen e m te pale avèw deja m te diw kay kap fèt e sou ri Christophe la se pou ou li ye kay sa se pou manmanm map kitel m pa konnen e aprè sa m gon biznis map ouvè pou ou m pral ouvè pou ou lòt semèn nan konnen gen de bagay m poko ka fin diw paske e pa tout bagay ou di fi men m fèw konfyans. E vre cheri. Cheri map kontan anpil baby. Kontan cheri si w konn kòman m renmen w baby. M pa kwè pase nou, paske m gentan fè anpil sakrifis pou ou. Men cheri mwen m pa wè, si tèlman m renmen w m pa wè kisa k pral fè m pa ansanm avè w ankò. Oh, ou serye? Serye baby, m pap janm kite w. Moun nan ap vini ou pa ka tann. Chèf la, m pa la menm non, e pa mwen non. Ti bale m vin fè la, e pa mwen non. Sa vrèman fè m byen tou. Paske se yon fi konsa m te rive genyen. M te rive gen yon fi konsa e nou jwenn nou. Wi ou jwenn li cheri. M kontan anpil cheri. Sa fè m plezi cheri. Se yon fi konsa m te rive genyen. Tèlman renmen w. Sa vle di gen de bagay m pa ka fin esplike w men kounye a apèn nou fiyanse. Sa vle di gen de bagay m pa ka fin di w tou. Men m fè w konfyans kanmenm gen bagay m ap di w. Wi cheri. Ok. Men li chèf la, men chita, men li, li sa. Oscar, lapolis ki nan kay la. Lapolis. Lè ti visye a. Bonjou lèl. Pa di m ladann pa. M pale m pale la. Pa di m ladann. Silans. Alò, pou m prezante mwen se jij Blaselfa. Ou ka remake l. E donk, m gen plizyè dosye pou ou. Yo di m ke se ou k mesye Oscar, pa vre? Yo di m ke w ap mache vòlè afè moun yo nan zòn nan. W ap bay pwoblèm. Alò, dènye dosye sa ke m resevwa pou ou, m pa oblije ka kenbe l ankò paske m gen twòp dosye pou ou. Alò, chèf la, fè travay ou. E non, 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 ou pa ka arete m. Mwen pa t moun. Madam! Bondye fè m pa t pale ansanm avè li. Silans! W arete. Chèf la pran yo tou lè de mwen. Non, non, se fiyanse m li ye, oke? Chèf la! Fiyanse m li ye, m pa marye ansanm avè l, ou p ap ka arete m. Pa konn pa vòlè non, afè moun li konn manyen. Mwen fi al anba tou? Non, non, non. Pa vòlè afè moun li konn manyen. Mwen m bale, m bale. Ou wè sa w fè, ou wè sa w fè? M ale. M regrèt m te rankontre w. M regrèt m te travay la. Ban m vye kay la avan. Vòlè bagay moun, e pou vòlè bagay moun. M regrèt m te rankontre w Oscar. Kounya kòm lè m lage kòman m pral kanpe devan zanmi m yo? M di m te renmen avèk yon vòlè? Hein? Sa m pral di paran m kounya? Madam, silans silvouplè. M regrèt m te travay la, m fin travay kay vòlè. Sa n gen, sa n gen kanpe konsa? Chérie, je t'aime. M pa nan je t'aime ansanm avè w Oscar. Kounya kòman m pral kanpe devan fanmi m yo? Kòman m pral kanpe devan zanmi m yo? Pou m di m te renmen avèk yon vòlè? Franchman Oscar, ban m kè plen, m santi m ta vomi nan figi w. Madam mache. Chérie ankò, je t'aime. M pa renmen w Oscar. M pa ka renmen yon vòlè. Chèf la, ki lage m? Eh, silvouplè. Ki dwèt long li genyen, m pa vòlè. Eh, men mete l deyò pou mwen. Madam, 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 madam. Madam, mwen. Non, tale, tale. M regrèt m te travay. A yon vòlè m ap manje. Cheri, se jis yon plan m te pase pou m te wè kiyès ou te ye. Chèf la mèt fè l avèk mwen, fè l soti. Oh, cheri, e vre? Wi, soti, madam, soti. Soti. Patwon, m byen kontan travay la. Lè w renmen avèk yon moun, fò w gen konfyans. Soti, cheri. Cheri, silvouplè, pa. Chèf la fè l soti pou mwen, silvouplè. Gade, ban m di w yon bagay. Rest in peace, ok? Bon moun pa two mi. Mesye Oscar te aranje avèk mesye sa pou te pase matmwazèl sa yon tès kòm fiyanse l. Ebyen, ou wè jan sa fini, li te joure l, li te di l de pwopo, li te ka krache nan figi l. Ebyen, se aprè matmwazèl la pral vin konn sa ke se yon tès. Gade jan sa fini. Gad ale matmwazèl la lè l vin konnen se pa vre. Se tris. Pa renmen avèk dyalòg, men renmen avèk kè.